Byenvini sou Jounen Gouvènman. Jounen Gouvènman an, Nadine, ki rantre lakay moun yo nan ayewopò Pòtoprens. Ayewopò Pòtoprens ke gouvènman Martelly-Lamothe la ap renove pou li vini yon ayewopò modèn. Jounen jodi an, Nadine, nou pral fè yon rezime de tout evènman gouvènemantal ki te pase nan semèn nan pou telespektatè, telespektatris nou yo. Nou di tout moun bonswa, jan Daniel ap di nou an, nou nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, kote gen gwo travay k ap fèt, kòm nou kapab remake, se yon ayewopò k ap trè modèn, ke okenn lòt kote, nou pa gen pou nou anvye okenn lòt ayewopò ki genyen nan lòt peyi. Alò, jodi a, nou pral fè yon rezime pou ou de tout sa ki pase nan semèn nan. Jounen lendi ki te 13 out 2012 la, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, premye minis peyi a e minis planifikasyon ak kowoperasyon ekstèn, te fè yon premye kout pye nan ministè sa a, kote ke l te rankontre ak diferan wo responsab anndan ministè sa a pou l te kapab eksplike yo ki vizyon li genyen pou ministè planifikasyon ak kowoperasyon ekstèn. Aprè sa, li te rann li nan Palè Nasyonal, kote ke l te gen yon gwo seyans de travay de prè de 5 a 6 zè de tan avèk prezidan repiblik lan, Son Ekselans Michel Joseph Martelly. Lè yo te sòti nan seyans de travay sa a, yo tou lè de, yo te bay direktiv pwojè ke yo genyen pou peyi a. Si tout fwa nou ta gen pou n pran de mezi ki vreman drastik, kòmsi mezi ki ka fè moun pè, pou yo akonpaye nou nan sa. Paske nou menm, se pa pè pran mezi, se bay rezilta ki enterese nou. Donk, si pou n pran nenpòt ki mezi pou n bay pèp la kouran, ke se nan 2 zan, ke se nan 3 zan, menm si pou n te etenn peyi a, paske jodi a, sa k pase? Pèp la nan fènwa. E, si m di w, dans des grands pays, ou dans des pays tout près de nous la, menm dans des petits pays, gon sistèm jodi a, menm jan ak kat telefòn, ou konn achte 5 goud kouran, ou konn achte 10 goud kouran, ou konn achte 50 goud kouran, donk ou gen dwa pa gen kouran lajounen, ou gen pitit ou bezwen l etidye leswa, ou achte 27 goud kouran pou 2 zèdtan pou timoun nan etidye, ou tann solèy kouche vè 8 è, ou met kat ou, ou gen kouran pou jis 10 è n al dòmi, epi tout moun poze. Bon, plan se youn nan ministè ki trè enpòtan pou kab ateri pwojè e Prezidan Martelly yo, 5 E yo, ki pral debouche sur la grande mission. E grann misyon an se reyisit pou n ka ateri nan pwojè yo. Premyèman, nou pral gen yon grann misyon sosyal ki se regwoupe anba grann misyon an tout pwojè ke prezidan an fè ateri, plis ke 1 milyon timoun al lekòl gratis, transpò eskolè gratwi, aksè a sante, a asirans sante gratis atravè la carte rose, pwogram Ti Manman Cheri, yon pwogram de pwoteksyon sosyal ki kouvri plis ke 100 mil manman e nan kat kwen peyi, sitou nan katye popilè e nan zòn metwopolitèn nan, e nou pral etann pwogram nan an pwovens. E ou genyen yon pwogram Aba Grangou, ki se yon pwogram de kowòdinasyon de 21 pwogram anndan Leta pou n ka ateri anndan pèp la. Ou genyen la grande mission de logement. E grann misyon lojman an se konstriksyon de lojman sosyo pou malere yo, pou moun ki pi pa genyen yo, pou n kapab panse a yo. Kounye a, prezidan an fèk anonse ke l pral lanse yon kanpay, yon kwazad, jiskaske l rive a aksè e aksè a kredi a pou popilasyon an k ap peye de to denterè egzòbitan kounye a la, kote ke pèp la ap soufri. Donk, nou menm, responsabilite pa nou, antanke responsab de Leta, se vin avèk yon kredi a ba to ki pou pèmèt jisteman antreprenè yo, ki pou pèmèt popilasyon an jwenn aksè pou l kapab rive genyen yon meyè kondisyon de vi e pou l kapab vole de pwòp zèl li. Toutswit aprè, Premye minis lan te rann li nan ministè afè etranjè pou l te pwosede a enstalasyon Pierre Richard Casimir. M ap raple nou ke Pierre Richard Casimir se te ansyen sekretè deta lè premye minis lan Laurent Salvador Lamothe li menm te minis afè etranjè. Mesdames, Messieurs, l'honneur dont je suis l'objet de la part du chef de l'État et du chef du gouvernement, qui ont porté leur dévolu sur moi en qualité de leur ministre des Affaires étrangères, est à la hauteur des responsabilités et des tâches. En effet, vous conviendrez avec moi de l'extrême difficulté qu'il y a pour quiconque de succéder à un homme de la trempe du Premier ministre, Son Excellence Laurent Salvador Lamothe, à la tête de la diplomatie haïtienne. Je suis particulièrement flatté d'avoir l'opportunité de continuer la mise en œuvre de la diplomatie d'affaires dans le cadre de la reconstruction et du développement du pays. J'entends, en préservant les acquis de nos relations avec les amis traditionnels d'Haïti et en les consolidant, travailler à la diversification de nos partenaires de coopération bilatérale tout en creusant le champ de la coopération Sud-Sud, si chère au chancelier sortant, Son Excellence Laurent Lamothe. Sur ce, je vous dis merci. Je compte sur la collaboration de tous et de toutes. Et bonne journée, encore une fois, Monsieur le Premier ministre. Bonne fête, succès Martinique. Jou mèkredi ki te 15 out 2012 la, prezidan peyi a, Son Ekselans Michel Joseph Martelly, chèf gouvènman an, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, te reyini tout minis yo nan Palè Nasyonal pou yon konsèy dè minis. Kote ke anpil gwo desizyon te pran, tankou entèdiksyon sachè plastik nwa yo e dekrete eta dijans sou enèji. M ap raple tout moun, jounen gouvènman sa a ke w ap gade la a, se nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture ke li vin jwenn ou. Premyèman, nou genyen sachè nwa. Sachè nwa a li menm, prèske tout sachè nwa k ap vann nan peyi an, li fèt apati de yon matyè ki li menm se yon matyè ki kanserijèn ke l ye, k ap bay moun enfeksyon respiratwa, ki fè ke nou oblije entèdi l. Sachè nwa yo. N ap tou pwofite di lòt moun nan peyi an, peyizan yo k ap kouvri manje avèk sachè nwa, se yon pratik ki kont sante yo ke l ye. Fòk yo pa kontinye fè l. Moun k ap eseye e k ap itilize sitou anbalaj nwa yo, bagay sa a bay pwoblèm pou sante, se tip de pwodui pa egzanp ke nou entèdi. Ou genyen tou yon seri de tip de sachè ki anbale pwodui alimantè, sèten pwodui alimantè anbale avèk sèten sachè plastik ki pa bon. Se bagay sa yo ki entèdi. Sa vle di se pa tout pwodui alimantè ki anbale avèk de plastik ke nou entèdi. Ou konprann? Donk genyen byen de pwodui byen detèmine. Men sachè nwa a se youn nan pwodui sible ke l ye. Fom asyèt ke moun yo ap achte manje an, se youn nan pwodui ki sible. N ap di, tout bagay ke w wè w ap itilize, lè se a baz pwodui chimik ke l ye, ou toujou gen yon pwodui ekivalan ki pi bon. Lefèt ke poliyetilèn nan, stiwofòm nan, li menm, 2 pwodui sa yo ke n ap pale an, ki ap bay moun pwoblèm sante, k ap fè n ap pèdi kòb lan, ke nou sible l lan, gen lòt pwodui ki kab ranplase yo. E endistriyèl yo, tout moun konnen ki nan sektè lan, k ap travay sou bagay yo, yo konnen ke gen lòt pwodui ki ranplase yo. Sa k pase, se ke poliyetilèn nan li menm, nan endistri petwochimi an, se li menm ki mwen chè, donk se li menm ke sou mache an ke yo enpòte plis pou yo fè anbalaj sa yo, ki vin bay plis pwoblèm nan. Ò, enpòtasyon sa a, li mete danje sou vi moun, sou vi bèt, sou ekonomi lokal lan. E l ap koze pwoblèm antre nou menm e lòt peyi. L ap mete an danje efò ke gouvènman ap fè pou devlope endistri touristik lan, eksetera. Donk, se yon mezi, se yon mezi ekonomik fondamantal li ye pou ranfòse ekonomi nasyonal lan ke li ye e pwoteje sante avèk lavi moun ke li ye. Alò, Nadine, rezon pou lakèl ke jounen gouvènman semèn sa, rezime jounen gouvènman semèn sa a, jodi vandredi a, ap fèt nan ayewopò Pòtoprens, se paske semèn pwochèn nou pral atake nou, nou pral montre pèp la, nou pral montre moun yo kouman pwoblèm kontrebann lan avèk kòripsyon nan pò avèk ayewopò nou yo, li pran an chaj pa ULCC e inite ke Premye Minis lan fòme pou defann pèp la, pou kapab kolekte enpo pèp la, pou kapab konbat kòripsyon avèk mesye le colonel Antoine Atouris à sa tête. Ebyen Daniel, nou te rankontre avèk kolonèl Atouris ki li menm alatèt ULCC, inite k ap konbat kontrebann nan peyi a. Li menm tou Atouris, li se kowòdonatè plizyè gwoup ki met ansanm. Tankou nou genyen PNH, nou gen DGI, nou gen ladwàn, nou gen l'UCREF. Tout mete ansanm pou yo konbat koripsyon andedan peyi sa a. Sèten ke depi le mwa de jen, nou kòmanse travay de konsè avèk, souvent des instructions du Premier ministre et du président et du Premier ministre, nou kòmanse travay de konsè avèk ladwàn, la DGI, la police nationale, l'UCREF, avèk, au niveau de tous les ports ouverts au commerce extérieur, c'est-à-dire les ports de collection et de recouvrement des recettes publiques, des taxes et impôts. E se Premye minis lan kreye ce qu'on appelle le comité interinstitutionnel de lutte contre la contrebande, la fraude fiscale. Bon, alò, avec mes collègues de la, ke m pote avèk mes collègues de la DGI, de la douane, de l'UCREF et de la PNH. E jiskaprezan, m ka di ke, kòm ou sot mansyone, les résultats sont assez encourageants comme ça. E pou le mwa de jiyè, anvan ke m ban nou egzakteman kòman sistèm nan striktire, men m ap di w ke rezilta yo deja, dayè se te la finalité, rezilta yo trè ankourajan. Pou le mwa de jiyè, les prévisions mensuelles de la douane, les prévisions mensuelles de la douane sont passées de 1,8 à 2,23 milliards de gourdes. Et en même temps, du côté de la DGI, sont passés de 1,1 à 1,7 milliards de gourdes. Donc, c'est pour vous dire que nous avons eu un excédent de plus d'un milliard de gourdes. Donc, c'était assez intéressant pour un premier mois. Rezime semèn nan jounen gouvènman an te fèt nan ayewopò Toussaint Louverture nan Pòtoprens. Kòm ou kapab gade la a ki an reparasyon. Lè ayewopò sa a prè, li p ap genyen pou li pè ankenn lòt ayewopò nan mond lan. Hein Nadine? Lè yon moun ap vwayaje oubyen w ap rantre andedan peyi an, w ap twò kontan gen yon bèl ayewopò konsa. Alò mezanmi, a la pwochèn. Ayisyen, Ayisyèn, gouvènman Martelly-Lamothe la se yon gouvènman tou nèf. Premye minis nou an se Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe. Se premye fwa gen yon gouvènman ayisyen ki bay moun ki pi piti yo anpil konsiderasyon, avèk yon ministè ki pral lite kont povrete ekstrèm, ki pral defann dwa moun. Pou konnen kijan gouvènman Martelly-Lamothe la ap mache, kisa l ap fè nan vil yo, nan katye bò lakay ou,